DG, kòman pou m fè videyo pou TikTok pa banm vyolasyon? Chak videyo m poste TikTok banm vyolasyon. Anben nan videyo sa la menm ou sove. Nan tout live nap mande m, esplike m non. Anben nan videyo sa m pral moutre w kijan pou poste videyo pou TikTok pa ba w vyolasyon. Anben rete la ansanm avè nou. Si w fèk tonbe, peze ti plis abòne avè m, like videyo a. Epi, baw! Anben, bagay la te byen fasil wi, m wè videyo Jeff sa, epi m ale m al telechaje videyo Jeff la. Sa vle di nenpòt atis lan, kit li te Jeff, kit li te yon atis ameriken, nenpòt lòt atis lan, m t ap telechaje videyo a. Nou wè videyo a ap telechaje, anben videyo a pral nan galri m. Imedyatman m gentan konnen l al nan galri m, lè l fin telechaje. Kounye la m al peze ti plis lan pou m al fè videyo. Epi m poste m, m pral pran filtè m renmen an. M pran filtè sa, epi m just mete l sou mwen, epi sa w tande a m pral kòmanse videyo a. M mete l sou 10 minit, epi pou m kòmanse videyo a, pa bliye lè w monetize fò w fè videyo ki 10 minit. Ann ale, m mete videyo a konsa. Se yon egzanp m ap fè, m p ap fè videyo a, m just anvi moutre nou, m pral moutre nou. Epi m fè kòmsi m ap gade anlè guys. Se pa anyen m ap gade, jiskaprezan videyo a poko la. M pral poste videyo a epi m pral moutre w jan bagay la trè fasil. M fè kòmsi m fè sanblan m ap gade videyo a anlè a. Manti, m poko ap fè anyen. Just swiv epi m pral moutre w. M kanpe videyo a 21 segond. Ebyen, kibò m ale? Nou wè kibò m ale? M ap mete flèch pou nou, pou nou wè kote m ale. Epi m al dèyè videyo a. Lè m fin pran videyo a, m peze swivan. Epi m ratresi, m dezoume videyo a, epi pou m mete l nan nivo m bezwen an. Byen fasil! Epi m pral retire logo TikTok la ki nan fen an. Epi baton wi, sa w tande a, men kijan m te fè videyo a wi. Ou wè lè m t ap gade anlè, ou pa t wè anyen, men kounye a nan fen videyo a ou wè anba anlè. M pral retire bagay TikTok sa kareman pou l pa blaze videyo m. Non, sa pa ka fèt. Depi n ap abòne ansanm avè m, nou pa pèdi abòne nou. M ap montre nou tout bagay, guys. TikTok Shop, monetizasyon, m ap ede nou nèt.